Sa la menn? Ah monchè men, nou konnen menn, sa k gen menm menn. Ah konnen menn, nèg nan pwoblèm papa, nèg oblije ap bwè ti gwòg menn. Ah monchè, ki pwoblèm pou w genyen konsa pou w ap bwè gwòg la? Konnen menn, madanm mwen la ap mède m nan kay la. Nou pa, pandan m ap pale de bagay sa menn. Aprè nou, li t ap pale ansanm avèk mwen. So, konnen. Talè, talè, m ap bwè, bwè avè m non menn, sa k fè? Bon, bwè avè m non. Non, doktè pa bwè bagay. Sa pa bon pou sante w baz. Ah, ou konprann sa m di w la? M oblije. Se pa paske w pa ka bwè non menn. Men menalman m wè w gen 2 boutèy nan men w la. Ou bwè tou lè 2? Non, m pa fin bwè tou lè 2 non, konnen m jis fèb nan sa, apre sa m pran yon ti bagay nan sa. Ou pran yon ti bagay nan sa, men sa a prèske vid. Sa a li menm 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 ou bwè mwatye ladan l, pa vre? Konnen, pwoblèm peyi a. Baz, li pa gen okenn pwoblèm peyi. Bon m di w yon bagay. Madanm ou pale avèk mwen, li di m ke w ap mal jere l menn. W ap mal jere li, so, ou pa ba l tandrès, ou pa ba l afeksyon, ou pa ba l cham nan kay la. Ou pa kite fanm ap plen sa non. Ya, ou pa ka kite pwoblèm ap mennen w konsa. Nou pa kapab mal jere madanm ou, paske madanm ou rete madanm ou mèt la. Pou byen di w menn, wè, boutèy la manke tande papa. Tèlman ke m pa konesans la sou mwen, boutèy la manke. Non, ou fin bwè, ou touye tèt ou nan kleren. Ah. Ou pa gen konesans sou ou. Ki bò sa? Pou byen di w menn, m pa ka konprann mwen avè madanm mwen menn. Paske chak m nan antre nan kay la menn, konnen, a nivo de bagay yo n ap travay yo menn, yo prèske pa gen pou m tan. Chak m antre nan kay la, manzè la pale m de bò lafeksyon menn, madanm mwen la plede fè bri avè m bagay sa yo menn. Men, fanm nan, e madanm ou li ye, fò w ba l afeksyon. Se vre fòk m ta ba l afeksyon men mwen m gon bagay lòt bagay k ap pase nan tèt mwen m poko janm ka esplike. Ah monchè mwen di w sa mon ami écoute ou ta gen tout bagay k ap pase nan tèt ou sèt se byen m wè madanm ou l an premye se pou sa w gen madanm li si w gen madanm ou pa ba l cham ou pa ba l afeksyon ki kote w voye l kounya la plap la li vin la li pran yon lòt moun li pran yon lòt nèg sa w pral di ou pral di fanm nan bouzen yon pakèt bagay. Men ou pa jere wòl ou. Ou pa fè travay ou. Sa k pase w la menm? Depi kilè w vin konsa? Ah, konnen, e pa fòt mwen menn. Pa di e pa fòt ou, fòt pa m. E pa fòt mwen, e pa fòt mwen. Fòt pa m. Kè m di w H, ou se patnè m, ou se zanmi m depi lontan, e pa vre? Wi. Jis, se yon bagay k ap domine m, m pa janm ka eseye konprann. Chak m antre nan kay la menn, ou konnen travay sa yo menn, prèske pa m tan menm menm vye travay sa yo. Sa vle di ou pa gen cham pou madanm ou? E pa cham m pa gen pou li menn, fò w ka eseye konprann sa. Ok, pou byen di w pa. Pou m konprann, tande, pou m konprann, fò w esplike m. Madanm ou pale avèk mwen byen, men ou menm sa k pase w? M te di l m ap vin kote w. Men ou te vin kote w, men ki sa k pase w? Bon, ou byen di w mwen m pa konn sa k pase. Ou byen di w nan mwen m pa eseye konprann mwen menm, paske m pa konn, vrèman m pa eseye konprann sa k ap pase nan menm mwen. M pa konprann sa k ap pase nan menm mwen. Franchman menm, m oblije. Bon, finalman kiyès k ap konprann pou la? Mwen pou konprann pou ou? Ah. Bon, bon. Kisa w ap fè? W ap kite yon moun jwe wòl ou a oubyen w ap jwe wòl ou? Sa k pase? Sa w ap fè? Non jis m pa ta janm mwen ah monchè mwen madanm mwen anpil wi men m pa tap janm ka ba yon moun. Bon wè avèl ou pa dwe bal afeksyon. M pa janm ka kite yon moun fè wè monchè ah ou blaze monchè ou pa zanmi m vre. Non men ou pa zanmi m vre men. E paske m tande ah m pa zanmi w. Ou pa wè di m pou yon lòt moun pou M kite m kite m kite ok m pa zanmi w m kite lopital la m vin kote w Pòtoprens m pa zanmi w pa vre. Se vre m konnen ou menm nan lè w ap travay lopital la menm gen de bagay ou konn bò fè ou prèske m konn wè m konn al bò la ou pa ou pèdi tan nan travay la konn fè a menm madanm ou tou li pafwa. Mwen konn ap jwe avèl se vre men sa vle di tou. Mwen, madanm mwen pa gen pwoblèm sa yo baz. M jere l baz. Chè, la, e, a, si w pa pran gwòg, si w pa pran gwòg, ou pa bwè gwòg. Ou gen kontwòl bagay sa yo. Non, non, non. Ou pa ka rete w ap bwè sa pou ou baz. Bon. Antouka baz, m di w sa, sonje m vin pale avè w. Aranje w bwòdè, lè w rive nan kay la, bay madanm ou afeksyon, bay madanm ou cham, bay madanm ou tan. Ok? Eseye, m konnen tout bagay yo bon pou fè, nòmalman ou pa gen pwoblèm. Ou ka toujou travay sou pwofesyon w, piske se pwofesyon w, men a kondisyon, yon fason pou wè si w ta jere madanm ou. Bay madanm nan yon ti tan, bay madanm nan yon ti cham, bay madanm nan yon ti afeksyon. L ap bon pou ou, l ap bon pou madanm nan. Pa kite madanm nan ap plenyen konsa, piske madanm nan kòmanse rankontre zanmi. L ap pale avèk zanmi, donk bagay yo kòmanse ap bay pwoblèm. Donk, ou pa kite pwoblèm fwaye w ap pran lari konsa, gason. Fò w jere fwaye a, e fwaye a pou ou. Sa w di? Bon, sa w konnen k pase, H, se zanmi m yo depi m ap panse m wè kisa ke mwen menm ki fè ke m pa ka bay madanm mwen afeksyon an, m ap panse m wè kisa ke m genyen nan mwen ki fè sa. Bon, e ou pou ranje bagay la, finalman. Non, e ou pou aranje. E ou pou aranje. Antouka, mwen menm, pa ka rete baz. Jere sa. Gade sa w ka fè. M ap rive nan kay la. M pral nan dispansè a, paske m gen yon pakèt pasyan m kite anwo a, e vini m vini. Menm mwen la tou menn, m gen yon plan kay pou m trase la apa. E pa sa fò mande nan madanm w afeksyon. E pa sa k fè m bay tan, frè. Se pa blage, tande papa. M ap pale, m ap rive sou ou. Pa gen cho. Fedji, ou ka raple depi kilè m ap fè toujou? Non. Mwen menm m pa bezwen sonje non plis tou, m pa bezwen konn. Mwen menm se vle m vle w reponn mwen. Men poukisa w vle m reponn ou? Paske repons m ap pran. Poukisa w pran repons mwen? Paske li ka fè m plezi. Ok, si w pa vle reponn mwen, mwen m ap pran desizyon pa m. Kòman w ap pran l la? Paske w pa vle ban mwen l. Si w te vle ban mwen l, m pa t ap janm pran l. Men m panse desizyon m pa nan men w. Non, li ka pa nan men m, men m ka deside pran l. Ou pa ka pran l paske li pa nan men w. Non, mwen m bay tèt mwen dwa sa. Non. Ou p ap ka pran l. Sa fè m p ap ka pran l? Paske desizyon an pa nan men w. Oh, men m di w sa deja, babe. M ka chwazi pran desizyon m ak pwòp tèt mwen menm. Ok, nan ki fason w pral ban mwen? Nan ki fason? Wi. So, nan fason ou vle l la. Ou ka esplike m? Kòm vle w pa vle ban m repons lan, m ap vanse pi pre w pou w ka ban m repons lan. Men poukisa w oblije kouche sou mwen? Oh, m pa gen dwa pou m kouche? Men mwen ti mwen ti bèl pou ou, m pa t gen dwa sa? Non. Oh, sa vle di pito m fè w mal olye de byen? Wi. Waw, sa enpresyonan. Paske, an wè, ou ka vote menm, m poko ka vote kòm, sa vle di menm pil ou? M pa ka vote pyès non. Yes? Wi. Men m panse fò w ka vote youn kanmenm. M pa kwè sa. Ok, de tout fason, m panse w ap ban m repons. Non, retire men w nan kou m. Oh, poukisa? M pa dakò. Ou pa dakò? Men sa k fè w pa dakò? Oh, m pa ka, ou pa gon dwa. Ou pa yon timoun ou ye? Timoun? Wi. Men babe, fò w ka kontwole ke nan renmen pa gen afè de laj. Sa pral depan de lanmou ou gen nan kè w pou moun nan. Ou ka di m sa k fè sa? Sa k fè sa? Paske lanmou nan kè m nan. Se sa k fè sa ye. Antouka, mwen menm, m pa pou renmen ak timoun paske se yon timoun ou ye. Timoun m ye, babe? Ok. Wi. Ou fin di sa? Wi, je sais. Ou di m se yon timoun, m pa gen pwoblèm ke m timoun. Men, m vle gen w kòm pou m grandi nan men w. M pa kwè sa yon pwoblèm. W ap grandi nan men m nan ki fason? Oh, tankou bebe w. E mwen k manman w? Wi. M pa sonje kilè m te fè w. Ah bon. Raple w, depi jou m wè w la, ou te fè m. Ou annik wè m epi e mwen k fè w. Oh bon, sa va depan de santiman an, bon, m pa konnen. Kounya la m pral rele Fedjine pou m konn kote l ye, pa vre? M fè sa mwen. Pa menm konnen si m ap jwenn li non. Tan tifi sa pa chita. Ban mwen. Eskize m, silvouplè, ou ka ban mwen yon minit pou m pale avè l? Ale, vas-y. Depêche-toi. Alo? Non, non, anfòm wi, ou menm? M pa pre non. Ah, ebyen ok, m ap vini. Mesye, mwen tande pale de Nayli. M konn ti fanm la baz, avè l m ap fèt sa baz. Mwen tèlman rèd. Ou toujou gen fanm ou menm? Ah, monchè, l pa bon pou ou non. Ah, li pa bon pou ou non menm. Kòman sa mesye? Ah, chak jou, sa fè konbyen? Sa fè konbyen? Ah bon, m pa ka kontwole, m pa ka di w. Men sa mwen si renmen l baz. Sa bon renmen l. Toujou renmen. Yo menm, Semèn pase sa w te di m? Semèn pase sa w te di m Nayli. Non, abe, non m te ka di nou sa, men se men sa m sonje yon lòt fason mesye. Ah, men, non, non, sa pi bèl wi. Li ka pi bèl menm. Men, ah, men, se pa bon mwen, se pa viv lontan non. Se konsa yo pa viv lontan. Pa viv lontan. Kòm bèl pawòl k ap mennen, degaje w, baz, degaje w. Non, men baz, men baz, mesye. Baz ki gen la, Oh, mesye, e yon jou baz la chaje nèg. Oh, hey, a ki la mesye? Poze, poze, poze. Kòman tout bagay ye, mesye? Nèg yo la, mesye. Ou konnen. Ah, monchè. Non, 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 mesye. Non, mesye, non, men, non, on ti fanm m gen menm. Ou wè m te gentan renmen avèk on lòt deja, lè ti konsa, oh, pa sipoze chanje fanm, bagay sa. Sa pa vle di sa. Ah, monchè, mesye, sa pa vle di sa. Misye ap mouri bò fò. Misye ap mouri bò fò. Nan pede pran sa, kite sa, pran sa, kite sa, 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 sa. Pi renmen sa, mwen se pi renmen sa. Ou toujou pi renmen. Ou toujou pi renmen. Chak tan e konsa, men nou sèl mo, men nou mo pa sou papa. Anben wi, sa di. Ok, mesye, an palan de sa, tem di nou yon istwa ki te rive m, mesye. Ou wè nan bagay, pi, m p ap ba nou manti. Antan m pati, m al nan yon pwogram. Mesye, nan jere pil fanm gen aksyon, gen fason pou jere pil fanm, mesye. Yes. Antan m pati, m al nan yon pwogram. Kounya la, lè m gade, lè moman sa m te gen senk fanm. Lè m gade m wè tout pull-up sou mwen. M ap reflechi, wè sa son move bagay. Sa w fè nan ka sa? Lè m wè tout fanm yo pull-up sou mwen, m pa gen ni 1 ni 2, men kòman m fè? E pandan m chita, lè m fin jwe pwogram nan, m fin chante, nou konn kisa m fè, nou konn ki m fè, se bagay chante. Antan m fin chante pwogram nan, lè m gade, m wè limena ap pase sou mwen 2 pa 2, 3 pa 3. Men sa m fè. Oh, ou fistre. M fistre, men sa m fè kounya la, ou konn kesyon ki afè lè w bo moun nan nan mitan bouch, sa vle di yon bagay. Kounya m bo tout, m bo tout, tou le 5 nan mitan bouch. Lè la dèyè pale yon diskisyon, m pa dèyè m bo nou tout nan mitan bouch, sa ki ye. Oh. M bo, Si m kite sa, m gen sa, si m kite sa, m gen sa, sa yon pwoblèm li ye. Fòk aprann sa, se yon sèl bagay. Sa pa rele lanmò, sa pa rele lanmò. Misye pa kite bagay sa menm, li pa bon pou misye menm non. Sa pa pwoblèm. Mwen la m al nan antèman. Oh, mwen antèman. Mesye, mesye, mwen m pap ban manti mesye, wè misye, misye mouri kadav. Mesye, lage m, mesye. Li vin nan yon li, tout nèg ap pale avè l, oh wi, mwen n ap goumen nan baz la. Wi, misye pa janm pa misye poze. Mesye, eskize, san dekoupe pa nou antann nou fè gwoup la, gon nèg ki pete. Gon nèg ki pete! Gon nèg ki pete! Gon nèg ki pete! Misye gen pwoblèm! Misye gen pwoblèm! Misye di li tèlman gen pwoblèm, pa nou pete misye. Mesye, silvouplè, m ap mande w konsèy. Wi, m ap tande w, wi, pale. Sa fè 3 mwa ke depi ke Bibi pa ban m afeksyon nan kay la, ki konsèy ou te ka ban m nan sa, silvouplè? Black Toby, ki pa ba ou afeksyon? Wi. Ah ah. Men nou gen yon bagay ansanm? Non, jis m pa fè l anyen, m pa gen anyen avè l. Kòman sa ou pa gen anyen avè l epi li jis li pa ba w afeksyon? Ou fè l yon bagay menm? Non, m pa fè l anyen. Ah. Men kòman sa? Ou pa fè l anyen ditou? Non. Ou pa mete l chita w pale avè l? Pafwa lè m mete chita pou m pale avè l, li toujou ap sou mete sou mwen, li fache, li fè kòmsi li pa wè si m ap pale avè l. Oh. Men èske ou pa jwenn oken erè nan li ki demoutre w kisa ki fè sa? Kòman? Osinon, èske se ou k pa chita pale avè l osinon se li menm ki pa chita pale avè w? Jis m chita pale avè l, lè m chita pale avè l, li pa eseye tande m e li pa eseye koute m pou l ta aranje sa. Ou menm ou pa pale avè l pou desann si se yon kòlè li genyen, pou desann li, paske m pa ta kwè si ou pa ta fè l yon bagay, li pa ba w afeksyon nan kay ou, ou pa pale avè l. Jis m pale avè l, li pa konprann mwen e m pa fè l anyen. Ah bon? Bagay sa mande yon bon pale pou m konnen, pou m wè kisa pou m di w. Jis m poze kesyon an, jis pou m ba w konsèy, pou m wè sa m te ka fè. Bon, kòm ou se zanmi m, epi tou, mwen gen zanmi m tou, m ka mande konsèy pou m kapab jwenn sa pou m di w, epi m pral rele Black Toby pou m konnen kisa nou genyen ansanm, paske m pa ta kwè si w pa fè l anyen, pa fè w anyen, kòman fè pou li pa ba w afeksyon nan kay ou? Paske l p ap rete w byen, ou p ap alèz. E zanmi m nan ou rele se kijan l rele? Zanmi m nan, li se Fedjine. M ta byen kontan l byen. Fedjine nan? Wi. Se yon bon zanmi m ye. Se nou de a ki mache ansanm. M ap rele l pou nou kapab wè. Pou li menm tou, sa ka rive m ka pa jwenn tout konsèy yo pou m ba ou. Li kapab ede m mwen menm pou m ka vin di w sa m ap di w. Kèt mesye, pwoblèm madanm mwen sa son pwoblèm li ye. Kounya la menn lap mache pale menn H ki bon zanmim gade H ap konsèy menn se de pwoblèm menn bagay afeksyon sa menn bonm pwoblèm anpil wi menn kisam ta dwe fè nan ka sa hein dim byen eske son yon fado map pote Bondye dim byen kisam ta dwe fè nan ka sa afè afeksyon sa bonm pwoblèm anpil menn. Paske y ap plede pou m travay 24 sou 24 pou m fè, mache fè m kase plan kay. Pandan nèg yo, pa mwa, konbyen kòb y ap ban mwen? 200 dola ameriken sèlman nèg yo ap ban mwen pa mwa, men. Gade yon bèl plan kay m al trase la. Epi pandansetan, madanm mwen ap soufri pou afeksyon. Men H menm arive di m, èske se yon lòt nèg m ap bay ranplase plas madanm nan? M ap poze tèt mwen kesyon, kisa m ta dwe fè? Men H arive di m, èske se yon lòt nèg m ap bay jwe plas pa m nan? Wòl pa m wòl pa m nan pou m bay yon lòt nèg jwe. Pran kay sa la menm, sa ban m pwoblèm anpil wi. M ap rive sou madanm mwen jis m ap pale avè l. Men mwen, fò m konn sa k fè ke m pa vle bay madanm mwen afeksyon. Yo men, sa w konnen k genyen men? Ou avè lè m te al kay madanm mwen avè w la men? Vire w vire men, lè m te vin voye w la men. Madanm mwen ap pale m de ou anpil men. Madanm mwen sitèlman renmen w men. L ap pale m de ou kote m jwenn avè w. M di, men lè sa m di l a enève m ou ye bagay sa. Li di, oh, m pa t janm mennen l lakay, m pa t janm mennen w al wè l. Li di m poukisa m fè l mechanste men. Madanm mwen renmen w jan w ye a men, li apresye w. Anplis ankò men, ou sitèlman fè m byen pase, m renmen jan w te rive a tou. Ou rete w di bèl moun, bèl moun, bèl moun. A monchè, madanm mwen. Li bèl vre wi tonton. A monchè, wè bèl moun. Bèl moun n ap pran monchè, wè bèl moun. Kon alò m ta renmen pou w ta mete yon bèl moun nan plas la tou avan. M konnen mafya w ye, pa gen cho, m konnen w ap mete yon bèl moun nan plas la. E pa vre? M konnen w ap mete yon bèl moun nan kay la k ap met. Di ala m gen yon bèl istwa pou ou. Sa va ale. E vre tonton? Bèl istwa papa, bèl istwa m gen pou ou jodi a la. Ebyen rakonte m li. Rakonte w li kounya la, a di, m poko manje, depi m maten m poko manje frè. Bon, lè w fin rakonte m li, w al manje. Lè m fin rakonte w li, m al manje. Oswa ban m ti dola. Wi, depi w fin rakonte m. Se mwen, menm yon goud ou pa gen nan pòch ou, w ap vin di m. Se mwen, se mwen. Non, ou mèt fin rakonte m. M mèt fin rakonte w li. Ou pa bon jwenn ti kal nan 10 dola. Non, m pa ka mete moso ladan. Ok, li nan bouda sa la. Li nan bouda sa, li nan bouda sa. Pa gen bagay konsa frè m. Istwa sa twò bèl. Peye pou m rakonte w. Non, m chita sou kò m. Depi ou pa peye m, m p ap rakonte w li papa. Avan yè, m pati avè w. M voye achte w Robisto. Ou pa janm vin avè l. Ou pati m pa janm wè w. Sa w te fè? Lè m gade, sa w te fè a Robisto a? Di m byen. M pa t fè anyen avè l. Twa grenn sirèt m voye achte. Youn pou mwen, youn pou madanm mwen, youn pou ou. Sa w fè avè l? Di m sa w fè a sirèt la. M pa t fè anyen avè l. Ou pa t fè anyen. Ou pran kòb la, m konn sa. Ou te al nan paryaj, ou te al nan paryaj pa m avè l. E sa w te fè? Ou te al nan paryaj pa m avè l, epi lè w vin w ap vin ban m pawòl. O, machann nan pa la. O Toto di m, o. Konn istwa sa m pral rakonte w la men. Bèl ti istwa wi. Men, pa bliye w di w ap peye m. Wi. Ou di w ap peye m, e pa vre? 50 goud. Depi m fini, w ap ban m 50 goud la. Wi. Ayen, pa gen pwoblèm, nou pral pati. Ou konnen, Bouki avèk Malis. Se de bon zanmi. Tout kote Bouki prale, fò Malis la. De bon zanmi. Men, manman Bouki kòmanse granmoun. On bon jou, manman Bouki pa ka benyen. Epi l di pou Malis benyen, pou Bouki benyen. Lè Bouki benyen, li di, a, ou konnen l fè frèt. Manman m kòmanse granmoun. Fò e dlo pou m ta mete chofe pou m ta benyen manman m, pou m ka benyen a dlo frèt, a dlo cho a. Ou konnen lè m fè fredi, a dlo cho benyen, moun benyen. Kounye a la, sa w konn Bouki fè? La li pran dlo a, li mete l nan yon gwo chodyè. Konn dlo gwo chodyè. Epi l bouyi dlo a byen bouyi. Li pran l, li dezabiye manman l, met manman l toutouni. Li pran l, li mete dlo a nan sou manman l. Tou cho a. Lè m di tou cho a baz, manman kankannen. Lè l gade wè manman ret dan griyen. Sa w konn Bouki, li kouri al rele Malis. Ay, ay, ay. M benyen manman m, m tèlman benyen manman m, manman m ret dan griyen. Sa w tande a tou papa? Anben, e pa vin ri la non papa. Ah, li pral griyen manman an epi men. Sa a bon nèt. Li sa kankannen manman, manman ret dan griyen baz. W ap tou ban m kòb la. Tou pre m papa. Tou pre m papa. Tou pre m. Pa gen bagay sa tou pre m. Oh, oh, pa gen kòb. Gade kaka mesye, men elastik ki nan pòch misye. Ah, e kon w ap pran istwa m yo la? Men elastik, men elastik misye gen nan pòch li. Gade kaka. M ap fout pran yo, m ap pran yo, m gen timoun tou, m ap fout ba yo jwe. Ah, tonton m ye, w ap rele fè m pa. Ou pa pran sa atè yo, men sa atè, men tonton m ye, w ap fè m pa jwe. Men, men, toulede, toulede, men, toulede, ale, mèt pran yo, mèt pran yo. Mèt pran yo, mèt pran yo. Mèt sa atè, mèt sa atè, kòb la pa menm. Kòb la pa menm. Depi avan, m ale, m jan pèson la. Oh, chita. Oh, sa k pase menm? Chita non. M anfòm, wi, ou menm? Ah, ou konnen, m byen. M ap gade. Pitit, zen an se Loudia, mari l pa vle ba l afeksyon. Ou sezi? Pa sezi, ou pa t ap sezi tou menm? Monchè, kounye a nou pral, sa k fè m di w sa, kòm se zanmi nou li ye, m di w sa, pou nou wè ki konsèy nou te ka ba li. Ba li tèlman nan gwo pwoblèm avè l la menm. Sa vle di lè m di w pwoblèm nan, li pa ba li kou non men, li pa ba l afeksyon menm non. Hey! Ebyen fòk nou pale avè l. Non, n ap chache aranje. Kòman n ap aranje nou pou n fè sa? Kòman n ap aranje nou pou n fè sa? Lè nou jwenn plis konsèy, nou prale jwenn avèk li epi pou nou pale avè l. Ah, ebyen pa gen pwoblèm. M ap mande zanmi bò kote m konsèy, ou menm tou, fòk ou mande zanmi bò kote w konsèy. Men, fò pa di se li menm ki gen pwoblèm nan non. Wi. Ou konprann? Ou konnen Ayisyen pa janm renmen wè Ayisyen non stil. Ou konprann sa m ap di w la? N ap mande konsèy epi pou n pale avè l. Ebyen oke, n ap fè sa. Kèt menn, fò m pran dènyè gwòg wi menn. Gwòg sa pote m ale nan ri menn. Kisa k ap pase m la? M pa konprann mwen non. Doktè, ou konn sa k pase? Bagay sa vrèman enève m. Sa w gen? Monchè, gen anpil dezòd k ap fèt nan vil la. Oh, kote w ye? Dezòd ap fèt? Monchè, gen anpil moun k ap mouri nan vil la. On ti moman w tande moun ap mouri, on ti moman w tande y ap fouye machin, on ti moman w tande anpil magazen ap kase nan vil la. Ou pa mennen ankèt? Monchè, m te voye kèk ajan met kontwòl sou kèk moun. Antanke, kot lòt nèg yo? Ou pa mete yo okouran de sa? Ou pa mennen ankèt? Wi, m mennen ankèt deja. Mwen di w sa deja. Mwen mennen ankèt. Mwen te pran kèk ajan, m fè fouy pou ede m met kontwòl sou jan de bagay sa yo. Ki vagabon w mare deja? Oke, m te kòmanse mare kèk vagabon, men mwen te vin, antanke yon enspektè, mwen te vin arive chèche mete yon fen nan bagay sa. Yo pa t pot pyès rapò ba ou? Wi, gen rapò k vini. Rapò de rapò mwen jwenn yo ki fè w wè m vin arive chache wè ansanm avè w pou ede m aranje bagay sa yo. Oke, m ap aranje sa mwen menm. Sa k fè m pa rele DG a, li nan reyinyon la, ki fè m pa rele li di sa, men m ap aranje sa. M ap fè sa. Men ou menm toujou mennen ankèt wi ansanm a lòt nèg. Yo, a sa k gen? Yo, Gen la baz. Sa k gen? Ala mwen nan lonm lòk sou ou, man. Eben, Ka konn pou. Pa cho, mèsi pa cho. Pa depi avan w fin pale avè m. Se men anfòm. Sa k gen menm, nou konnen nou poze men. Pa depi avan w fin pale avè m nan bò men. Ah, bon, ou konnen, ou konnen. M toujou poze m la, pa ti mesye yo vin nan dlo la, m toujou vin gade kòman y ap byen pase yo la. Pa di m travay la k te pran tan non, paske ou te di m ou ta pral lopital la menm. Travay la k te pran tan. Bon, ou konnen depi m al lopital la menm, pakèt pasyan sou kont mwen, bon, finalman. Sa k pase menm, sa w regle? Ou ba yo. Sa w renmen? Talè, m ap renmen sa papa. Avan yè, ou wè lòt lè avan yè, lè m t ap bwè a menm. E pa pase tèt mwen, tèt mwen menm, lè m rive lakay mwen, m pa konprann mwen menm non menm. Ou te sou? Ah, m pa ka sou, m pa konprann, m pa konn anyen. M pral lakay la, m wè jan m ap. Brother! M pa konn anyen. Ou wè bagay sa? Edi, Babi, Edi a di m kon a moto manke kraze. M pa konn anyen non menm. Ou pa mouri, e pa fòt ou. A ki sa la, m pa konn anyen. Ou travay pou mouri, ou travay pou mouri. M travay pou mouri. Dayè, bann pwoblèm ou genyen pou jwenn mwayen pou w ap fè ti bagay. Bon, imajine, yon gwo enjenyè tankou w, ou plen yon pakèt moun k ap vin ba w travay kounye a pou jwenn mwayen pou w tal touye tèt ou pou tafya menm. Brother, ou pa gen anyen, annik jere pwoblèm. Èske w jere pwoblèm? Bon, e pa fòt mwen menm, te m pale w byen. De afè pwoblèm yo menm menm, konnen. Monchè, m pale avè madanm mwen menm, pa tout sa m fè pou m di l menm pou l lese konnen, pa m ka lese konnen. Malgre m di l e pa fòt mwen bagay travay yo, l di m e pa vre, m pa t konn konsa avè l, m gen plis ke 3 mwa depi m pa ba l afeksyon. Sou sèl pawòl l ap pale nan tèt mwen, se ti moun gen rapò sa menm. Men l gen tout rezon pou li, li gen tout rezon l. Paske ou konnen mèt la, fanm pa menm jan a gason. Ou wè fanm, lè fanm bezwen afeksyon, pa gen bagay li pa fè. Avan ou pale avè m vre, m eseye konprann ou nan tout sa w di mwen. Men malgre m al pale avè l, m soupriye l, m met ajenou nan pye l, li pa janm kwè m. Men pa met ajenou an non, men se bay fanm nan afeksyon. Poukisa w pa bay l afeksyon? Bon, kite m di w byen, afeksyon an, fò w ti esplike m byen ki jan de afeksyon. Mwen m pa ko janm konprann. Brother, tande. Madanm ou se madanm ou li ye. Madanm ou bezwen tan. Wi. Ou bezwen pase tan ansanm avèk li. Ou bezwen karese madanm ou. Dayè, M konnen pawòl karese a, m konnen w ti jan de karese a. Ebyen, tande, ou te gentan pral travay, epi ou chwazi di, bon, jodi a, m ap jere madanm mwen. Ou konprann? Ou konprann? Ou gen dwa al travay. Dayè, enjenyè w ye. Wi. Si se enjenyè w ye, sa vle di ke ou pa oblije travay pandan tout jounen an. Ou parèt, ou fin bay fòmann nan travay pou l fè. Tout bòs reyini, bòs ap travay. Apati de moman an mèt la, ou fè yon fòlòp, ou vin nan kay la. Apre sa, a midi, ou vin nan kay la, ou vin manje, pandan ou vin manje, epi ou tou pase madanm ou bay. Men travay. 2 zè lapremidi, ou tounen sou chantye a, ou al gad kòman fòmann nan ap pase avèk bòs yo. Sa w di a e sa l ye vre. Men travay yo angaje m. Ou gen dwa gen plizyè sankye sou kont ou, sa pa pwoblèm. Konprann? Enjenyè a li menm, li pa gen tout chay sa yo. Bay madanm ou tan, bwòdè. Si w pa bay madanm ou tan, li pral chèche tan lòt kote. Lè sa a, w ap viktim. W ap viktim, bwòdè. M ap ba w manti, nan apre, lè w wè ou te fin pale avè m lòt jou a menm. Pandan se tan w fin ale menm, m ap fè tèt mwen travay, nan apre lè m fin vire a m ale a. M pa di w se klè k ap pase nan tèt mwen tou. M fin ap fè tèt mwen fè yon ti travay. Kisa k fè ke m pa ka bay madanm mwen afeksyon? M pa janm ka eseye konprann kisa k fè sa non. Antouka menn fò w jere bagay sa tande. Fò w jere bagay sa. Ou tande sa m di w la? Men fò w ta ede m jere bagay sa. Non men m ap ede w men fò w fè pa w la tou brother. Men fò w fè yon pale a madanm mwen tou menn pou w ka fè yon ti eseye konprann. Non m ap fè sa men ou menm fò w fè pa w la, fò w bay fanm nan tan. Bay fanm nan afeksyon. Manzè se yon moun ki jalou anpil wi menn. Manzè jalou men e pa jalouzi l ap fè. E tan w pa ba li. Se afeksyon w pa ba li. Jere madanm ou ok brother. Mwen pa gen pwoblèm. M ap gade mwen tout jan ke m ka jere sa. Mwen m poze m la, ou mèt ale menn, al jere madanm ou brother. Mwen pa gen cho menn, n ap pale de demen. Ou tande sa? Madanm Lydia, zanmi m nan Fedjay, li te di m mwen t ap mwen pou li ta kapab ede nou. Mwen vini avè l la. E madanm Lydia, mwen prezante w zanmi m Fedjay. Anchante Bedjine. Anchante Lydia. Ah bon, m sonje m te rekonèt ou. Ki bò nou te kwaze? Nan Les Humanistes. Ki klas nou t ap fè ansanm ankò? Nou te fè segond ansanm. Ah bon, ok, ok. Waw. Ou vin bèl, wi. Ou vin bo, wi. Ah, ni mwen tou bèl, wi, ok. Kòmsi la nou te rekonèt? Wi, nou te rekonèt trè lontan. Oh, tèt chaje. Ah bon. Ah, ebyen kounya la, kisa k pral fè? Ou prale, nou, kounya m pa t konnen si nou te zanmi non. Oh! Kounya la nou fè twa zanmi ansanm, nou pa konnen. Wi, nou fè twa zanmi ansanm. Ok, m kontan sa. Dakò. Epi kounya w ap eksplike l sinon. Wi, e jis, mwen te jis mande miss la yon konsèy, li te di m l ap vin ak yon lòt zanmi pou l te ka ban m plis konsèy de sa. Piske ou vini, m ap eksplike w, m p ap fè w rakonte w twòp zafè. Mwen gen mari m Toby ki nan kay avè m, sa fè 3 mwa ke li pa ban m afeksyon nan kay la e li pa ban m afeksyon nan kay la. Jis mwen te vle mande w yon konsèy konsa. Ah bon, sa k pase? Nou nan kont? Non. Wi, se jan l t ap eksplike w la. Mwen vle pou nou fè yon ti pale ansanm avè li, pou nou ba li yon konsèy. Men, n ap pale avè l, men fò nou pale ak Black Toby tou, wi. Wi, mwen pral rele Black Toby pou m konnen ki sa k pase, paske yo pa ka jije yon sèl. Wi, Black Toby la, m pral rele l. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Dakò, mwen pral. Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye ankò? Wi, m anfòm. Se ou ki Black Toby? Wi, se mwen ki Black Toby. E ou menm, kòman ou ye? Fedjine. Fedjine? Wi. Dakò. Kòman ou pase menm? Dakò, chita, kòman ou ye la? Dakò, mèsi. Wi, mwen rele w la, paske yo pa ka jije yon sèl moun. Alò, se pa tèlman yon jijman non, men ou konnen, lè yon zanmi ap eksplike w yon bagay, ou ka pi byen konprann, ou sipoze jwenn lòt moun ki fè l ak sitou mwen menm ki se yon enfimyè, mwen leve epi mwen vini la, mwen plen moun ap tann mwen. Se pou sa k fè mwen rele w la. Madam Loudia, ki t ap pale yon pawòl ansanm avèk mwen, mwen di fòk mwen wè ansanm avèk ou. Men ki jan de pawòl li ye menm, miss lan? Madam Loudia di konsa li gen yon bagay antre ou menm ansanm avèk li ki pa rete nou alèz, ou pa ba li afeksyon nan kay lan. M mande l èske li gen yon bagay avè w, sinon ou fè l yon bagay, m pa ka konprann. Li oblije pa ka pran sa pou kont li, li rele zanmi pou nou pote l, pou nou ba li yon konsèy. Ah bon cheri, m pa t konn ti bagay sa te fè w mal konsa non bby. Poukisa ou tout moun sa yo mennen li de zanmi w jis m pa rekonèt sa, m rekonèt sa paske se jis son enfimyè li ye, m konn pase lopital la, m konn wè l ap travay. Jis ki zanmi sa, gad valè moun ou mennen la cheri. Jis pwoblèm sa toujou pa janm ka rezoud toujou mwen menm ansanm avè w, sa k pase menm bby, di m non. Tanpri cheri. Men kòman pou m di w la? Mwen ou k fache avè m, ou pa vle ban m afeksyon nan kay la, ou pa ban m afeksyon nan kay la, epi w ap di m, ou di m sa w gen avè m? Waw cheri, franchman ke m pa ka janm eseye konprann kijan ke ou toujou ap pale avè m de bagay afeksyon sa. M poko janm ka eseye konprann. Jis miss, menm mwen menm nan tèt pa m, m pa konprann anyen sa k ap pase. Jis chak jou madanm mwen nan kont avè m kareman, jis jiskaprezan la, a lòt jou m ap trase plan kay, yo ban m travay, m ap trase plan kay la, li menm arive chire l fè. Prèske pa gen tan tou miss, fò w konn sa byen, m prèske pa gen tan paske m ap travay 24 sou 24 chak jou, chak semèn m prèske pa dòmi pou m ka fè sa yo pou m fè miss, jis miss. Ah bon, menm ke ou pa gen tan vrèman, men ou pa ka pa gen tan pou madanm ou vrèman. E Fedjine, kisa w wè nan ka sa? Ah bon? Li pa ka pa gen tan pou madanm li, paske se madanm li. Enspektè, ou konnen, m te byen bezwen w, m te. E depi avan yè, wè, lè m te nan baz la, m t ap di w li, gen bagay m pa t vle di w nan mitan nèg sa yo. Ou konnen nèg sa yo, menm lè n nan baz la ansanm, Ou konnen ou pi bon zanmi m nan baz la, gen bagay m p ap di devan nèg sa yo. Vrè patnè m ou ye, men Ou konnen ou pi bon patnè. Alèz, monchè. Ou wè patnè k nan baz la, Donski. Misye toujou ap pran pòz li, men. Ou konn misye, depi misye vin nan baz la, misye toujou ap pran pòz bagay, li pi jènjan, li toujou gen fanm. Ou santi l ka di w gen sa, l gen sa, bagay sa yo. Ah, monchè, pa okipe misye, nou flannè pase misye, n ap montre nou nou gen plis fanm pase misye. Depi lontan w konn kiyès nou ye, monchè. Ya, m konnen depi piti m leve avè w. Ah, oh, oh, monchè, n ap montre fanm sou misye, men misye pa anyen devan nou menm. Misye ap pran pòz li, se li ki jènjan, bagay sa yo, toujou ap pale de fi, se li ki jènjan, bagay sa yo. Kòm m konnen kòman gen bagay ou konnen ou p ap ka fè, gen bagay ou p ap eseye fè tou, men n ap montre misye sa n ka fè. Se vre gen bagay m p ap eseye fè, men n ap jere tèt nou nan yon fason, n ap montre misye nou montre fanm nou. Kèt mesye, sa m ta fè la? M al kote enspektè a jodi a, enspektè a pale ansanm avè m. Gen kèk kesyon enspektè a poze m, li kole m, m oblije pa ka reponn li. Sa m ta fè la? Ok, m konn sa m pral fè. M pral rele kòmandan Bendji, m ap pale ansanm avè l, se li menm m ap voye men kontwòl aswè a. Paske m pale avèk nèg yo, nèg yo fè m santi gen bagay, gen kontwòl lè m voye yo fè, yo fè m santi yo fè l. Epoutan nèg yo ap komèt erè. M konn sa m pral fè, m pral rele kòmandan Bendji pou m pale ansanm avè l pou m voye met kontwòl aswè a. Paske m konn kòmandan Bendji pa nan jwèt. Oh, kiyès ki rele m la? Genlè se komisè a wi. Sa k pase? Ah, men pa gen pwoblèm, m ap gad sou sa pou m wè. Ebyen, sa w ap fè, jere tout bagay, òganize tout bagay, jwenn tout nèg. Epi m ap. A vous autres, kòmandan. Se jis bagay sa pa t menm bezwen jis fè la non, jis m bay pou prezan, jis avan epi pandan se tan ke m ap pale ansanm avè w, ou pale avè m dwòl, ou manke goumen avè m poutèt bagay sa, ou fè bout diskisyon avè m cheri. Men se vre ke ou ka eseye konprann, se pa fòt mwen cheri. H te vin kote m li pale avè m, e l di m menm se ou menm ki voye l rive sou de pye m. Men pou prezan cheri, m pa wè bagay sa te rive jiske la, a tout ke H pale avè m, m eseye konprann li vin pale avè w pa m ka eseye konn gade ki minis lan la, li vin ak zanmi l, ke sa k fè sa cheri. Jis m bagay sa te bezwen rive jiske la byen. Esplike m byen, pou ki rezon cheri? Men miss lan, se vre ke sa rive jiske la, men m pa t menm bezwen rive jiske la, m panse ke mwen menm avè l te ka regle sa, men malerezman sa pa t rive jiske la, m ap tande w. Kisa w te ka di mwen menm pou sa te ka rezoud cheri? Bon, se vre mwen, nou wè sa. Nou wè sa pa t bezwen rive lwen pou zanmi, jis li mande nou konsèy, zanmi m Fedjine, mwen oblije vin ansanm avèk li pou li kapab ba nou yon konsèy. Mwen panse se 2 jèn nou ye, nou pa bezwen si nou nan yon ti pale ki te ka rive yon ti bagay piti epi pou nou pran pou nou fè l long, nou sipoze aranje sa antre nou epi sa fini. Mwen menm se konsa m wè l, nou pa bezwen fè moun rantre nan afè nou paske nou se 2 jèn epi nou mete tèt nou ansanm pou nou jere tèt nou. Pa sa Fedjine? Bien sûr. Ok, mwen menm se konsèy sa m te ka ba nou pou nou kapab mete tèt nou ansanm pou nou aranje sa, moun pa bezwen antre bouch nan afè nou. Men, pa rapò de sa, men kisa menm ou wè ke m te ka fè pou sa rezoud pou pi byen, pou sa pa ta rive ankò, repete ankò? Ou menm, ou pral pale a madanm ou, w ap pale l, ou konnen kisa k afeksyon, dayè w se yon jèn, w ap pase men nan tèt madanm ou, ou an cheri madanm ou, toujou ba l love, toujou ba l lafeksyon, epi tou pou sa rezoud, w ap wè kòman l ap vin avè w, l ap toujou byen ansanm avèk ou, li p ap janm nan fache. Depi kounye a la, mwen ta swete, m ta vle wè w pou w anbrase madanm ou, pou w ap an cheri devan nou an la, anvan nou depan. Non, jis ou pa bezwen bagay sa yo, jis ou pale avè m, eseye konprann ou, pa gen pwoblèm, m ap jere sa. Jis menm si ke m pa gen travay, m pa gen tan vre pa rapò de travay yo, m ap oblije pèdi yon tan pou travay yo, mwen pou m ka jere sa. Ou dakò? Men m panse ou ka fè l depi kounye a, si w pa fè l kounye a sèke ou p ap fè l ankò. Non, jis m ap regle sa ansanm avè l, paske jodi an la m pral trè okipe. On enjenyè k ap tann mwen pou n al trase yon plan, paske m ap gentan jwenn li. Men èske w ap gentan pou li? Wi, m ap gentan pou li. M ap rive, jis m ap fè sa, m ap fè sa. Se paske nou gen respè pou ou ki fè nou vin la. Non, tou, si m pa bliye, si ke m pa t gen respè pou nou, m pa t ap chita sou menm chèz avè nou la. Silvouplè, fè sa pou mwen. Jis m ap gentan fè sa avè l, pa gen pwoblèm. M ap gentan fè sa avè l. Ou vle wè ke m vle fè sa? Cheri. Vrèman, m ap fè sa, m ap fè sa, jis m ap gentan, m prale. Men wè, li pa janm byen avè m, li pa janm byen avè m vre. Madam Lourdia, ou pa fè yon jès ke ou renmen jènòm nan, e mesye. Se 3 mwa m di depi tou li pa ban m afeksyon nan kay la, ou pa jis kòman ban m li bon, paske l pa vle gen lòt fi deyò. Ah bon? Cheri! Oh! Ebyen, èske ou menm w ap leve, vrèman nou gen 3 mwa depi li pa ba ou afeksyon, m panse ou menm w ap leve, w ap anbrase mari w, w ap bo l, epi pou m kapab bon. E jis m pa t gen anyen avè l, li te. Leve pou mwen. Cheri, jis nan regle sa, men nan regle sa aprè. Nan regle sa aprè. Fedjine, gade, mezanmi. Waw, nan regle sa aprè. Jis m okipe, m pral okipe, m pral okipe. Paske ou wè la, li te fè m, ou wè kilè li la? Y ap tann mwen pou m al trase. Kòman nan regle sa talè, ou pa wè jan Men non, pa wè fache, li gen lòt fi deyò, l pa ka. Waw, e pa fòs sa. Non, Black to be, erè a sot nan ou menm tou. Jis m pa wè pou ki rezon ke nou di erè a sot nan mwen, m pa ka esplike. Li soti nan ou, men kòman l leve pou l anbrase ou, ou repouse l pou Anben ok, talè. Jis talè m ap pale sa avè l, pa gen pwoblèm. Non, fò pa di jis talè vre, paske ou konn sa w ap fè a. Jis se pa vre, cheri, jis pou kèk m ap vin blese pou mwen. Se pa vre, bon, m leve pou m al anbrase w, se paske. Cheri, pa fòt mwen, cheri, m ap vini, m ap vini, m ap vini. Ou di leve pou anbrase madanm ou pou mwen. Jis, m ap gentan vini, m ap vini. Aswè n a regle sa. Aswè? Wi, aswè n a regle sa. M ap pale sa avè l aswè. Non, sa, m pa fè chak mwen pa di ke nou pa wè, non. Li pa fè l vre, e manti l ap ba ou. Regle sa ansanm avè l. Non, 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 M ap pale sa avè l talè. Non, pa fè l, pa fè l, Talè, talè, y ap rele, y ap rele, y ap rele. Fè sa kounye a, paske ou repouse l. Y ap rele m, e jan y ap rele m, e jan y ap rele m. Non, non, w ap fè l avan ale. Silans, silans, tande m di w. Madanm mwen se yon fi ke m renmen anpil. Se pa fòt mwen ki fè ke m pa gen afeksyon. E tan m pa gen.